Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou trè kontan pou nou retwouve w, pou nou prezante w yon nouvèl epizòd sou sezon nou te batize Aprann konprann aplikasyon Uber Driver a, nan menm lanse seri videyo n ap lage ki gen pou wè ak aktivite chofè aplikasyon. Genyen divès fason ou kapab rekonèt yon opsyon enpòtan pou Uber. Premyèman, se pa rapò ak kantite de fwa ke l ajoute opsyon sa nan aplikasyon an. Oubyen tou, pa rapò avèk kantite eleman ki genyen nan opsyon sa. Ann pran egzanp yon opsyon tankou bwat de resepsyon. Bwat de resepsyon an, se la m te di, m te fè yon videyo m te pale de sa, m te di se la Uber voye yon kantite mesaj ki gen rapò avèk ou menm chofè an patikilye, oubyen avèk tout chofè ki nan rejyon kote w ap viv la. Ebyen menm bwat de resepsyon sa, ou jwenn li ki bò? Ou jwenn li nan 3 ti ba anlè agoch aplikasyon an, lè w fin lanse l. Ebyen ou pral wè bwat de resepsyon an parèt la. Konsa tou, ou kapab jwenn bwat de resepsyon an kote ou wè k make vous êtes en ligne nan, lè w pase ou glise dwèt ou moute, w ap wè ki ti mesaj kote Uber afiche la a, se menm pati bwat de resepsyon an. Yon lòt pati ki ka temwanye sa m t ap di a, se Uber Pro. Uber Pro a, se menm jan an tou. Lè w klike nan 3 ti ba anlè agoch aplikasyon an, w ap wè Uber Pro a la. Konsa tou, lè w fin lanse aplikasyon an, w ap wè Uber Pro a nan, lè w fin lanse aplikasyon an, w ap wè anba kote w wè k make vous êtes en ligne nan. Ou nèk pase l, ou glise l moute, w ap wè taux d'acceptation, taux d'annulation, lè w klike sou li, l ap voye w dirèkteman nan Uber Pro. Se pa la sèlman, Uber Pro a tou w ap jwenn li lè w menm aplikasyon Uber a, ou fin klike l, ou lanse l, ou pa inisye l non, ou lanse aplikasyon an, w ap gade anlè nan mitan kote w wè nimewo yo parèt la. Ebyen, lè w klike sou ti pati sa a, premye ti fenèt ki parèt la, w ap wè l 3. Ebyen, se premye ti fenèt ki parèt la, sa ki pi adwat la, se yon lòt pati kote w ap jwenn Uber Pro a tou. Nan ti fenèt sa a, w ap wè anlè nan chak kote yo, kote goch la gen yon ti senbòl G. Ebyen, lè w klike sou senbòl sa a, l ap parèt nan vizyon avèg. Kòm si m ta di w, sof ou menm si w reklike ladan l ankò k ap ka wè kisa k ekri nan pati sa a. Ebyen, gen de enfòmasyon ou te gen dwa pa t vle pou pasaje a okouran. Ebyen, ou klike sou ti je sa a, ebyen l ap rann li nan mòd avèg. Lòt kote a li menm, ki gen ti senbòl kote ki gen pwen dentèwogasyon an, ebyen ou ka klike sou li, l ap tou voye w tou nan Uber Pro, ki se la ki gen plis enfòmasyon. Ebyen, pati Uber Pro sa a, nonb ou wè k parèt la a, ebyen se kantite pwen ke m fè ototal pou 3 mwa. Uber ap kontabilize l, ebyen, ou gen pou rive jiska, bon, m ap pale pou peyi isit. Ou gen pou rive jiska 1500 chak 3 mwa, swa pou Uber chanje w nivo, oubyen pou l kenbe w nan nivo ke w ye a. Tankou mwen menm, m pa gen pi wo nivo ke nivo m ye a, ebyen, m gen pou m kenbe sa a pou pi piti 1500 pwen pou m kapab ret nan nivo dyaman ke m ye a. Konsa tou, si ou nan nivo pi ba, ebyen w ap bezwen 1500 pwen pou pi piti pou travèse nivo. Men sòf ke w ap toujou bezwen kenbe nivo to dakseptasyon, to danilasyon nan nivo ke yo mande w pou kenbe yo a. Ou wè? Sa fè 3 kote Uber mete ti pati sa a ki rele Uber Pro a. Sa vle di l ba l anpil enpòtans, prensipalman pou li menm. Paske lè w ap travay nan Uber, pou yo menm, si w ap travay avèk yon objektif, l ap difisil pou kenbe w an alèt nan sa w ap fè a. Enben pou rezon sa a, yo ajoute yon ti bagay tankou Uber Pro a li menm, ki genyen ti bonis ladan l, ti avantaj, ti sesi, ti sela, ou menm Uber mete la pou ou, pou ankouraje w travay. Si w ta renmen gen plis detay de Uber Pro a, ou kapab toujou klike nan ti ekriti ou wè ki parèt an ble anba a, enben la a yo pral ba w plis detay de Uber Pro. Men gen yon lòt pati tou ki trè enpòtan, Uber bay anpil enpòtans, ki se kont. San bri san kont, lè w klike nan kont, Uber ka rezoud okip pwoblèm pou ou. Gen dwa gen yon seri de bagay ou bezwen amelyore nan aplikasyon an. Gen dwa bezwen ajoute yon dokiman. Gen dwa bezwen modifye yon bagay. Se nan kont, w ap wè lè w klike nan kont, pati wè k nan kont lan, san w pa bezwen nan kont a pèsonn, ebyen gade, ou ka fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay nan opsyon sa a. Ebyen ann tou kontinye avèk ti pati kote yo te afiche 3 fenèt la pou nou. Nou pral nan mitan kounye a. W ap wè pati ki nan mitan an, ti fenèt ki nan mitan an, sa w wè l make la. Ou wè l toujou gen ti senbòl je a sou li. Sa vle di lè w bezwen kache enfòmasyon sa yo, ou klike sou li, l ap kache yo pou ou. Ebyen li make aujourd'hui, li make 0.00. Sa vle di pou jodi a, m pa ko fè yon goud. Men se la a ou byen afiche kantite kòb ke w fè nan aplikasyon an. Se yon lòt kote ou byen mete, m pa konnen non, pòtfèy oubyen revni yo la. Ok, pòtfèy oubyen revni, w ap jwenn li, ki kote m te di, w ap jwenn li nan 3 ti ba anlè agoch yo. Ou klike sou li, w ap wè pòtfèy ni revni. Ou wè ou byen make aujourd'hui anba l, men pa sèlman pou jodi a. Ann di w kòmanse travay a 10 è diswa. Ou travay, ou travay, ou travay, nan jou pwochen an, ou kanpe. Men ou byen ap still mete aujourd'hui, tan kòb, tan kòb, tan kòb ou fè. Se jiskaske ou kite aplikasyon an fè omwen 6 èdtan poze, la a ou byen ap reyinisyalize l, l ap mete 0.000 aujourd'hui. Ou konprann? Men toutotan w ap travay, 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 san ke w pa kite aplikasyon an fè yon poze pandan 6 èdtan, ebyen l ap still mete kantite kòb ke w fè aujourd'hui. Men aujourd'hui a pa vle di jodi a non. Men se tan ou fè w ap travay san kanpe yo. Ok? Men si w pran yon ti entèval, li pa depase 6 èdtan, oubyen ap mete, still mete aujourd'hui. W ap wè l make 0 course effectuée 0 point. M te di konsa, chak kous, gon yon kantite de pwen ki mache avè l. Si w pa efektye okenn kous, enben yo p ap ba w okenn pwen. Si w ta pral fè yon kous, ou pa gentan fè l, ou cancel li, y ap ba w kòb la, men yo p ap ba w pwen. Fò w konn sa. Ok? Enben, dezyèm ti fenèt la, si w ta renmen konn plis detay de li, ou ba l klike nan ti ekriti anba a ki an ble a, ou ba l voye w nan revni. Kote nan revni ou ba l ba w yon pakèt detay sou jou w travay yo, sou semèn, si w gen poubwa. Gade, al plen je w nan pati sa a, paske gen yon pakèt enfòmasyon sitou pou moun k ap fè enpo sou le revni, oubyen ki bezwen, m pa konnen, gon bagay li bezwen pwouve nan leta, men kantite kòb l ap fè nan oubyen m pa bezwen konnen, nenpòt kote, nan bank, nan leta, ebyen se nan revni an, nan pati sa a, l ap klike sou li, l ap ba l tout enfòmasyon depi lè w kòmanse nan Uber jiska dènyè kous ou fè nan Uber. Ok, twazyèm ti fenèt, menm bagay la toujou. Yon ti senbòl je yon bò, yon ti senbòl pwen dentèwogasyon lòt bò. Se menm bagay la, je a pou kache enfòmasyon an, epi pwen dentèwogasyon an se si w ta renmen konn plis detay de pati sa. Ti ekriti ble a tou se menm bagay la. Si w ta renmen konnen plis detay de pati sa. Ok. Sa se ki pati l ye? Se èd ou byen mete nan pati sa pou ou. Ok. Lè w klike nan 3 ti ba anlè agoch yo toujou, ebyen anba nèt, m kwè avan dènyè opsyon ki gen nan pati sa, ki se èd, ebyen se la a ou byen mete o. Ou byen vin mete yon lòt èd la a pou ou ankò. Se pa èd Laza non, sa se èd Uber. Pa mete m nan zen. Ok. Pati sa a, se petèt pati w ap mwens klike. Men pou mwen menm, se petèt pati nan Uber ki pi enpòtan. Sa pa gen jwèt ladan l. Ki se de pwoblèm ou pral rankontre nan Uber, men se pati sa a ki pral sove w, ki pral ede w. Ki se de difikilte ou pral rankontre, enben se pati sa a ki pral ede w rezoud pwoblèm yo. Men kijan? Si w ta rankontre yon pwoblèm nan kad travay ou, ou gen yon dout, ou ta renmen eklèsi yon bagay, ou pa bezwen al nan 3 ti ba bagay sa yo, ou just vin nan pati sa a, nan ti fenèt sa a menm. Just klike sou pwen entèwogasyon an. Ok? Just klike sou pwen entèwogasyon an, Uber pral ba w yon pakèt enfòmasyon sou chak kous, distans, tan, trajektwa, yon pakèt enfòmasyon Uber ap ba ou lè w klike nan pwen entèwogasyon sou chak kous yo. Non sèlman dènyè kous ke w te fè a, ebyen sou tout rès yo tou. Depi se aplikasyon Uber ap fonksyone, w ap gen bezwen opsyon sa yo pou kapab rezoud yon pwoblèm oubyen fasilite lavi w nan yon sans oubyen yon lòt. Swa avèk yon pasaje oubyen yon pwoblèm pèsonèl ke w gen bezwen rezoud. Zanmi gade se la n ap kite w, n ap kase randevou avè w pou yon lòt epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! A la pwochèn!